Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. M ap pwofite di nou byenveni sou chanèl Dede Franzita. Jodi a se fèt e aktris Alexar Esther ki nou konnen sou non Jenny Queen e li fè yon gwo ve. Ann al tande. Jodi a se fèt e Jenny Queen, e Jenny Queen se yon aktris ke moun ki pou renmen l renmen l, e moun ki pou pa renmen l tou pa renmen l, tankou tout moun, tout moun pa gen tout moun renmen w. Men e li a swete tèt li bòn fèt, li ap mande fanatik li yo swete l bòn fèt, an menm tan tou li fè yon ve. E kòmsi m ta di w sa l ta swete avèk grenn 1 an sa k antre sou tèt li an, li mande pou tout moun ki konn ap pale l mal yo, tout moun ki rayi l san rezon yo, pou yo mete jenou yo atè, pou yo mande Bondye, poukisa, pa egzanp, pou di Bondye, poukisa m rayi Jenny Queen, sa l fè m, sa l gen avè m? Li mande pou tout moun k ap joure l yo, pou tout moun ki pa vle wè l yo, k rayi l yo, mande Bondye, E kòmsi m ta di w, al, al, al ak konsyans ou devan Bondye pou di Bondye, kisa Jenny Queen fè m, kisa m gen ak Jenny Queen? Mwen pote pòs lan pou nou, paske gen anpil nan nou ki gen dwa pa sou paj li, ki gen dwa pa konnen, pou nou pa di konsa se pa vre, se manti Jenny Queen e pa fè pòs, Jenny Queen pa pale. Anba foto fèt li, li poste, mwen pral li pou nou, byen li, pou nou ka konprann. Ok, n ap tou swete di aktris lan, Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Jenny, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Ok, kounye a n pase nan zen an, fèt la prèske fini. Ann pase nan zen an, m pral li pou nou sa l di a. Jenny Queen di konsa, M ap di tèt mwen anpil bagay. Ey, Esther, ou gen kouraj tande, ou gen fòs tande. Ayayay, premye ti pitit mwen wè ki gen fòs konsa wi. Se Dye ki ba l fòs ak kouraj konsa wi pou l sipòte lè mechan yo ap atake w. Kisa w fè? Ou jis fè silans. Lè w pa fè silans, ou ret nan liy ou, ou ret lakay ou, ou tonbe ri. Kòman w fè gen fòs konsa ti pitit pou w sipòte? A e li menm ki ap pale ak tèt li, k ap poze tèt li kesyon. Èske nou konprann? Li fè pòs lan, se tankou se yon moun k ap poze l kesyon an, tandike se li menm k ap poze tèt li kesyon. Se nan kontèks sa li fè l. Sa vle di jodi an, li di l p ap di tèt li anpil bagay, men li jis gen ti kesyon sa yo pou l poze tèt li. Epi, li pral reponn tèt li konsa. Li reponn tèt li konsa, kote li wè make Esther lan 2 pwen. Li di, Wi, m gen anpil fòs. Pa bliye, Dye ki gen kontwòl tout bagay, li wè tout manti, tout verite. E si m konnen gen yon Dye, e pouki pou m pa gen fòs pou m sipòte? Li p ap janm dòmi non. Li jis pa aji rapid. L ap tann moman li, l ap tann moman li pi fè nwa. M te di m p ap di tèt mwen anpil bagay. Bonjou tout fan mwen yo. M renmen nou anpil. Vin ede m di tèt mwen bòn fèt. Pa bliye se nou fan mwen yo ki fè m Jenny Queen. Pa panse m pa renmen nou. Mèsi moun ki renmen m konnen nou sou kè m. E sa k pa renmen m yo, m ap tou di nou met ajenou atè, di Bondye poukisa m pa renmen yon moun m pa konnen? Poukisa? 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 Mande l poukisa ou pa renmen yon moun ou pa konnen? Èske w te konfime li fè w yon bagay grav? Mande tèt ou, Èske m gen rezon pou m rayi moun sa a san ke l pa fè m anyen? Mèsi Dye pou sa w fè nan lavi m. Mèsi a manman m. Jou sa a, se te yon jou souf li t ap koupe pou l te ka mete m sou tè a. Mèsi a Ricardo Nelson Officiel ki toujou sipòte m nan tout bagay. Anpil love pou ou, ou sou kè m. Nou tande souwè a Jenny Queen fè? Li mande moun ki rayi l san rezon yo, al mande Bondye poukisa ou rayi m san rezon? Poukisa mwen rayi dam sa san rezon? Èske dam nan fè m yon bagay? Èske m konnen dam nan? Jenny Queen ta vle rantre nan konsyans kèk moun, men Jenny Queen, kè m fè m mal pou ou. Kè m fè m mal pou ou ma chérie, paske ou nan mitan yon nasyon, sa l fè pi fasil e sa l fè pi souvan se rayi moun. Ou konn moun nan l rayi w, ou pa konnen l li rayi w. Donk se yon bagay k ap vrèman difisil e se yon bagay ke kèk grenn nan nou pa genyen se konsyans. Konsyans nou mouri, moun nan depi l gen yon telefòn nan men li, li lakay li, pafwa gen pa menm vin a vrè non yo, li ka di sa l vle, paske li konnen aprè sa pa gon bagay ki rele karma. La, e kòman yo di bagay sa ankò, gon jan yo di l an fransè wi. Se pa lwa de la nature non, gon lòt fason yo di li. Sa existe, anpil moun pa konn sa. Je m'en fous, mwen dèyè yon fake page, c'est pas moi, c'est pas mon nom, mais ma chérie c'est toi, ce sont tes pensées. Donk tout sa ou wè w ap po e lage negativman avèk yon moun ki pa fè w anyen, donk ou gen pou wè l. Ou gen pou pa wè l petèt nan menm fason w fè l la. Men pafwa ou konn rete kèk bagay ap rive yon pitit pitit ou, yon pitit ou oubyen ou menm, oh m pa fè moun mal non Jezi, m ret nan wòl mwen, m sesi, non. Karma existe. Pafwa m konn di gen de bagay ou fè depi avan w mouri ou kòmanse peye l. Le mal n'est pas gratuit. Nou fè mal la gratwi, men nou pa konnen an retou sa ka prezève. De medam sa yo se de bèl fanm, de moun ke ki ap fè sinema k ap travay di. Yon bagay pase, l'erreur est humaine. Nou tout fè erè. Pa gen yon moun ki pral tande videyo sa la, ni pral kòmante pou di m ou son moun ki pafèt. Ou gen dwa sa sa k te pase antre medam, mesye dam yo pa pase w, men gen yon lòt erè k te rive w nan vi w, aprann reflechi. Se pou m gen yon rezon ki fè, anpil pafwa kèk kòmantè, moun konn ap ekri m prive tou, moun konn ap ekri m, Dede men tèl zen sou tèl medam sa w pa poste. M pa pale souvan, sitou se lè se lòt matmwazèl la ki nan pale anpil m pa fè l paske li menm pòdyab si l lage yon bagay li pap janm fòse fanatik al joure men fanatik yo menm nenpòt sa w bay nenpòt avi w bay yo joure yo di w betiz ou konprann donk se sa fè menm pou rezon pèsonèl mwen paske m son moun pa rankinyè men kanmenm mwen e kòmsi menm si m ap fè video aktyalite video bòz video tou sa o dela de sla j'ai une personnalité non pafwa ou wè moun nan kap vin joure l pa menm konn ekri pou wè yon moun imajine w pa gen yon non k plis pase lòt ok sa m pral di a la pa gen yon non k plis pase lòt non men gen nan non ki pi ki pi kòmsi nan sans gen bon konprann pase lòt pafwa ou fè yon video ou wè de moun ki pa menm gen konprann ap vole anlè depi sou tit la yo kòmanse pran kriz anyen pa ka kenbe yo. Donk medam sa yo, m panse ke ni bò Fedna, ni bò Jenny Queen, menm si medam yo ta vle di bonjou yon lè, yo pap kapab. Konn poukisa? Paske fanatik gentan antre twò fon. Pafwa se pa medam yo non k fè zen an. Se menm fanatik yo antre yo ki fè yon zen. Donk jodi a pou anivèsè li, sa nou ka ba l kòm kado pa joure li. Erezman m al anba pòs li fè a, m pa wè kòmantè negatif. Konprann? M pa wè fanatik Fedna yo al joure non. M pa wè kòmantè. Si vin gen, se kounya. Men pa t gen kòmantè negatif. Ke Bondye kontinye beni medam yo, ke Bondye ou fè medam sa yo rive lwen paske tou lè 2 ap fè bèl travay. Ke sa, ke Bondye kòmsi m ta di w mete pè nan kè yo chak pou yo ka bliye vye istwa sa, e ke Bondye vide dlo sou tout fanatik ki cho yo, sou tout fanatik kòmsi ki pran bagay sa m pa konnen pase kisa. Wi mwen konnen nou renmen Fedna, wi tou gen moun ki renmen Jenny Queen, map pale pou tou lè 2 fanatik yo. Se pa mache di betiz pou youn lòt ki pral moutre w ke w renmen l, okontrè. Ou konn sa yo di konsa, ou rekonèt pye bwa pa fwi li bay la. Si tout lajounen se majorite fanatik Fedna w wè kap di betiz anba nenpòt video, sa vle di moun ka panse ke Fedna pa gen ankenn moun serye kap swiv li, tout moun kap swiv li se pakèt e welele. E pa sa mwen di non, c'est une façon de parler pou montre nou pafwa lè nou reyaji mal, nou prezante atis la mal. Nou fè moun pè pale de atis la, pè abòde atis la. Antouka Jenny Queen di nou mete jenou n atè mande Bondye. Mete jenou n atè pou n mande Bondye pou nou ase foure DENT nou nan afè moun. Men e pa sa m ap fè la, pa nan afè moun m ap foure pa m nan. Bye bye.